Bagay ki rive m sou chanèl lan ki tèlman fè kè m kontan. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, Stepha Blog Team, kòman nou ye tout moun, kòman nou ye, di m kòman nou ye silteplè. Mwen kontan retwouve nou aprè midi an, m vrèman kontan pou mwen fè yon ti videyo pou nou. Anfèt, m gen yon bagay ki rive m sou chanèl lan ki tèlman fè kè m kontan. Mwen jis pa ka eksprime kontantman m pa rapò avèk sa. Mwen te konn fè videyo ke nou te konn toujou gade, nou te konn toujou like, nou te konn toujou pataje. M te kanpe, m pa fè videyo ankò. M te konn dèfwa fè ti short. Men mwen remake ke menm ke m pa fè videyo, menm ke m pa prezan, nou jis abòne avèk chanèl lan. Sa vrèman fè m plezi paske mwen wè ke mwen gen yon team solid. M gen yon team solid, kounye a mwen a 225 abòne. Se yon viktwa paske m pa t genyen l. M te a 100 konbyen, m rete konsa m a 225 abòne. Mèsi, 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 mèsi anpil tout moun paske nou pèmèt aske mwen atenn lè 200 abòne. E mwen sur e sèten ke nan yon ti tan ki pa twò long, m ap atenn 300, 400, 500, 600, etc. Mwen vrèman kontan pou, paske mwen gen opòtinite aprè midi an pou mwen remèsye nou, paske nou ap ede chanèl la avanse, nou ap grandi team nan, ok. M vrèman kontan e mwen swete ke apati de jodi an, mwen toujou fè videyo pou m pataje ansanm avèk nou. E mwen ta renmen aske chak grenn moun ki gade videyo a, chak grenn moun ki abitye swiv mwen, pou kite yon kòmantè pou mwen pou di m ki stil de videyo ou ta renmen m fè, etc. Kisa, anfèt, si gen moun ki ta renmen konnen, ki ta renmen m fè yon kesyon repons, ok, ki kote m te ye depi tann dat sa a, kisa m fè, kisa k chanje nan lavi m, e ki nouvèl, kisa gen de nèf, ekri m nan yon kòmantè epi tou poze m kesyon sa yo, epi m ap fè yon videyo pou mwen reponn tout moun. Lèzami, gen yon pakèt bagay ki fèt, yon pakèt bagay, ok? Donk, si nou ta renmen konnen, poze m kesyon, m ap reponn nou, epi pou nou ka avanse. Nou pa nan kè m pou nou wè jan m kontan. E m tyen a remèsye nou du plus profond de mon cœur pou, anfèt, paske nou ap grandi team nan, e mwen swete d'ores et déjà pou apati de jodi a mwen rekòmanse a fè videyo, videyo ki ap fè nou plezi. Pa ezite di m ki stil de videyo ke nou ta renmen mwen fè pou nou, konsa pou nou kapab grandi ansanm, avanse ansanm, pou mwen pote des choses positives pou nou, konsa n ap pote des choses positives pou mwen tou, e n ap grandi paske nou sou latè, kit ou vle kit ou pa vle, nou se frères et sœurs, ok? Donk, w ap ban mwen, m ap ba ou, epi n ap pataje, epi ansanm n ap avanse. Mèsi anpil, guys. Pa bliye ke m renmen nou anpil. Team Stepha Blog, solid, solid! Ok? Bye bye!